Jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E menm wout Martine fè a, se li pou John Joël Joseph fè, se li pou Boulos fè, se li pou Dimitri fè. E l difisil. Ban m di w bagay, konn si m t avèk Preval, depi w wè John, yo di John yon bagay, l ap difisil pou John Kato pa okouran. E mwen k di sa. Men daprè ou menm, èske ou panse ke prezidan. Kato ka pa nan krim nan, men l ap okouran ke yo al tiye misye. Daprè ou menm, èske ou panse prezidan ap jwenn jistis? Non, sa va, li tèlman gen moun ladan l, sa va depann de ankèt jistis la. Ya, ankèt la k pral di sa. Ankèt la ki pral di ke l ap jwenn jistis. Mwen menm m pa ka di anyen. M pa di moun tou tiye Jovenel non, men m di moun ki yo di yo ki yo di ki ladan l, ki envesti kòb yo pou fè l la, depi yo lonmen non yo, fò yo parèt la. Ok, jan Martine fè a. Michel, sa vle di fòk jenès sa wè klè. Konprann? Sa vle di se tout moun yo lonmen yo nan asasina a, se la pou yo pase. Dayè Martine pa pè anyen, yo di l tiye mèt Dorval men l anndan la. Si l tiye mèt Dorval l ap ret la. Si gen pou l tounen ankò l ap tounen. Mwen la jiskaske l soti anndan an a tout ekip la la. Èske w ta gen yon dènye mo ou ta renmen bay tout jovenelis yo, jan sou di la la, se kisa w ta ye? Bon, jovenelis la, tankou m te di mwen menm, m fè tout kanpay la, men tout nèg yo la, m pa t janm met mayo PHTK. Paske m te stil, m se zanmi Martelly. Se Martelly ki te ban m Jovenel, m ap di l jan l ye a. Men m pa t janm mete mayo PHTK paske m te toujou santi si m mete mayo PHTK, nèg geto m yo ap touye m. Paske m pa egare. Paske 2004, pa 2021, m t al nan prizon 2004. Men m se Jovenel Moïse. Jovenelis la m poko konnen l. Paske m gen matirite nan politik. M p ap pran menm kou m pran nan PHTK a, nan bagay m sot fè a Jovenel la pou m pran nan jovenelis sa. Se lè jovenelis lan chita avè m pou m konnen kisa li, pou m konnen rèv li, plan li, lè sa m ap ka di m jovenelis. Men mentnan la, e Martine Moïse mwen ye. M se Jovenel Moïse. Kounye a se jovenelis m pral konnen èske l ap bezwen m pou jovenelis la pou m konnen paske gen yon pakèt militan ki te batay pou Jovenel Moïse pandan ki fè tout bagay yo, yo pa jwenn anyen menn. Yo pa gon nèg ki jwenn anyen menn. Men ou di ou pat janm PHTK, men pa bliye PHTK gen omwen 10 an, y ap fè 10 an sou pouvwa de. Non, m pa t fè kanpay pou Martelly. Premye kanpay Martelly m pa t la. Se Martelly ki ba w Jovenel se vre. Men ki sou ki baz ke jodi a la ou vin yon jovenelis e poutan se PHTK ki kreye Jovenel. Tande byen, lè Martelly prezidan, m t avèk Jude Celestin. M te soti Kiba a prezidan Preval. Preval e bòs mwen. Se Preval ki moutre m viv mwen menm. Mwen m viv deja tankou Jezi. Paske m pati m ap kriye sou yon tab, Don Kato la, René Monplaisir la, m ap kraze m mwen. Lè prezidan mande m kisa m gen m ap kriye a, m di anpil moun grangou Ayiti menn. Epi lòt nèg yo menm ap manje bon manje. Lè sa m fèk sot nan prizon an 2005. Epi m ap kriye sa vle di yo koule Jude Celestin, yo bay Martelly. M pa t vote Martelly. Lè Ronald sote rele pou Martelly, m di m p ap vini. Men malgre sa, Martelly rete zanmi m. E zanmi, e frè atis mwen li ye. M pa byen konnen ki, jan yo di a, si li gen pwoblèm politik avèk li te konn pale nan bif a Jovenel pandan li te prezidan. M pa byen konn sa. Men, e te zanmi atis mwen, se atis mwen li ye. Ok? Men, lè Martelly prale, mwen menm m te zanmi Shabba, se zanmi Shabba m ye. M al jwe nan yon festival, Martelly di m Ti Pay bon, men yon moun mwen ba ou. Men se zanmi m li ye. Lè m gade m wè gen nèg Lavalas la gaye. Ban m di w sa k Lavalas. Lavalas la se yon gwo mouvman li ye. Se li menm ki avèk Ceant. Se li menm ki fè PHTK Lavalas la. Li tèlman l fò wi. Se li ki avèk Moïse Jean. Ou wè lè w di w Lavalas la, se Lavalas la ki avèk tout kandida sa yo nèt. Ou wè si prezidan Aristide te vle Lavalas la pran pouvwa la, li t ap rele tout kandida sa yo nèt. Li fè yo chita epi nou chwazi yon sèl moun. Men si tout moun gaye, mwen menm m pa oblije deyò. M pa oblije deyò, paske tout moun ap chache yon bagay pou yo chache yon bagay pou yo travay, pou yo fè mouvman. Men imedyatman, prezidan Aristide ki se papa nou, ki se bòs nou, ki moutre nou sa k rele goumen, li di l ap fè yon bagay tout bon, m ap la. Men, Jovenel Moïse, Martelly ban mwen l, se vre, li se PHTK, men m pa t janm gen mayo PHTK menm. Si m te mete l, yo t ap tiye m deja. Pwen final. Jodi a la ou akonpanye Martine Moïse vin pou vin mande jistis pou Jovenel Moïse. Si ou ta gen yon dènye mesaj, se kisa l t ap ye? Dènye mesaj la, kòm mwen gon volim zam la, m ap mande nèg yo, Izo, nèg bandi yo, moun ti malere nan sid yo, pa tire sou yo, pa kidnape jounalis, pa pran moun sa yo, yo p ap jwenn 1 milyon dola. Yo p ap jwenn 1 milyon dola pou yo bay. Lè n ap pase pou nou alèz. E m ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. E menm wout Martine fè a, se li pou John Joël Joseph fè, se li pou Boulos fè, se li pou Dimitri fè. E l difisil. Ban m di w bagay, konn si m t avèk Preval, depi w wè John, yo di John yon bagay, l ap difisil pou Don Kato pa okouran. E mwen k di sa. Men daprè ou menm èske ou panse ke prezidan. Kato ka pa nan krim nan men l ap okouran ke yo al tiye misye. Daprè ou menm èske ou panse prezidan ap jwenn jistis? Non, sa va, li tèlman gen moun ladan l, sa va depan de ankèt jistis la. Ya, ankèt la k pral di sa. Ankèt la ki pral di ke l ap jwenn jistis. Mwen menm m pa ka di anyen. M pa di moun tou tiye Jovenel non, men m di moun ki yo di yo ki yo di ki ladan l ki envesti kòb yo pou fè l la, depi yo lonmen non yo, fò yo parèt la. Ok, jan Martine fè a. Mèsi. De Jovenel Moïse. Se yon afè fòk nou voye yon repons fò bay oligachi e restavèg oligachi yo. Sa vle di kisa? Nèg k ap mache manje rès Dimitri Vorbe, manje rès Reginald Boulos, manje rès yon seri de lòt non ke nou pa konnen, pou wè kòman pou anterine sa yo rele demach jistis pou Jovenel Moïse lan, ebyen nou menm nou la pou nou di sa p ap pase e nou p ap kite l pase e se poutèt sa maten an nou la pou nou fè solidarite bò kote Martine Moïse ki se premye dam nan, dabò ki se yon viktim an 2 fasèt, ki viktim de tantativ dasasina, plis ki viktim kote yo asasine mari l. Nou panse se nòmal, si nou te sipòte prezidan Jovenel Moïse, nou te bò kote l, se nòmal tou jodi a pou nou kanpe, pou nou fè solidarite, pou pèmèt ke jistis, limyè fèt sou fason yo asasine.